Jodi a, nou prale fè yon gwo kout pye nan twazyèm sikonskripsyon de Pòtoprens ansanm avèk Haïti Nouvelle 509. Sa w fè avèk zam nan? Wè zam sa? Pou moun ki pa dwat. Depi w pa dwat, m ap drese w. Zam sa. Raple ki zam li ankò? M30. M pa pè lepav. Konbyen mèt li tire? Hein? Konbyen mèt li tire? Ah, m pa konn kote l frape. Lè m tire, m konnen kote m frape a, m chavire yon kay. Ou pase l konbyen bal li tire? Hein? Lè w pase l konbyen Lè m tire ladan l, lè m pase foul la, 24 bal ale. Èske w kwè lapolis genyen? Lapolis? E mwen lapolis la. Bonjou, bonswa la fami Haïti ki nouvèl 509. Nòmalman. Nou kontan pou nou rantre lakay ou. Se toujou avèk yon menm motivasyon, menm detèminasyon lòske nou rantre lakay ou pou nou pèmèt nou pote des imaj ebyen otou de tout sa k ap pase nan peyi an. Lè w fin gade deklarasyon jèn gason sa, c'est sûr gen anpil kesyon w ap poze tèt ou avèk yon M30 nan men l, ou ka poze tèt ou kesyon kote li jwenn mwayen pou l rive achte yon M30. Men non, se Ayiti, tout est possible. E genyen lòt kesyon k ap poze pou di, bon, la, nous sommes dans quel pays? Est-ce que c'est la Syrie, Libye? Men non, c'est Haïti, quartier de Grand Ravine et de Petit Bois qui s'affrontent depuis quelques jours. Sa ki pèmèt ke anpil moun ap kouri kite lakay yo e anpil kay ou kapab ap konstate ebyen genyen anpil tou bal ladan yo paske 2 gwoup gang sa yo, yo ap afwonte e genyen anpil revelasyon ki fèt otou de afwontman ki genyen ant gwoup gang sa yo e lè w gade les rues sont vides de même pour les maisons qui sont vides. W ap poze tèt kesyon pou mande kot moun sa yo pase men ils sont à travers les rues, sur les places paske ebyen bandi mete yo deyò konplètman. E nan jan de zòn sa yo tou, ou ka konprann se moun ki reziyen, moun ki pa genyen kote pou y ale, yo di bon, e kèlkeswa sa lavi fè, de tout fason mwen menm, mwen deside rete la que l'on veuille ou non. Dans les maisons, il y a des trous. Ebyen, poukisa twou sa yo, yo la? C'est parce que les bandits, ebyen, ils ont utilisé ces trous afin de s'affronter. Voilà dans quel pays nous sommes aujourd'hui. Men sa pa anpeche ke ou konstate gen moun, jan n te di an, yo menm se moun ki reziyen yo, yo di bon, sa lavi fè, mwen menm m ap rete la, nenpòt jan sitiyasyon ye, paske mwen menm m pa gen kote pou mwen ale. Pourtant, sur les places, dans d'autres quartiers, il y a des gens qui pleurent amèrement. Maintenant, w ap poze tèt ou kesyon, où sont passées les autorités de ce pays? Èske genyen? Se jis yon kesyon ou kapab eseye reponn atravè kesyon sa nou poze a. Paske sou yon stasyon de sè de la capitale, yo eseye rele ebyen divès otorite pou mande yo e sa k ap pase nan peyi a konsa, ebyen pèsòn moun pa jwenn yo nan telefòn. Nan eksplikasyon mesye Gran Ravin yo y ap bay, e pa bliye ke les hommes de Gran Ravin, ils sont dirigés par mesye Ti Lapli. E ou kapab konstate ansanm mezon sa yo, selon sa yo di, se de mezon ki te okipe pa mesye nan Tibwa yo, ke nou konnen Krisla ap dirije. Se de mezon ki konplètman vid e abandone konplètman. Pa genyen moun ladan yo, paske moun yo, yo blije kouri, ebyen pou wè kòman yo ka chape poul yo anba kout bal otorite. E bon, on di ke ce sont les bandits qui sont les autorités, parce que il n'y a pas d'autorité réellement dans ce pays. Mentnan, ou kapab gade, tout atè an se po bal, kote mesye yo, yo tèlman fè kout bal chante, ebyen tout kote w ap wè se po bal ki genyen. E, silvouplè, se pa nenpòt ki bal. Non sèlman gen po bal atè a, men w kapab konstate tou yo menm k ap eseye defile avèk gwo manch yo nan men yo. Se yon peyi pratikman ki gen anpil pwoblèm. E menm legliz ki genyen nan zòn sa, ebyen pastè yo oblije kouri chape poul yo. E pafwa ou ka poze tèt ou kesyon pandan ou anndan an, si tout fwa ou parèt tèt ou, èske pa genyen yon bandi, un petit bandi ki ka parèt epi sa w tande a la, li mete katouch sou ou. Men mesye yo di genyen asirans ke yo mete bandi nan ti bwa yo deyò nan anpil kay yo te okipe nan zòn nan. Ba nou lè so viv e swiv kòman sa ye. Ou konprann? Yo pran kay moun yo pèse. Yo moute blòk. Yo moute blòk ladan l epi pou yo tire. Fè ti fant, epi pou yo voye bal bay. Si w gade kay sa lòt bò a la, kote ki gen pri la, sa nan 1. Sa ou pran kay sa la, tout pwen bouya ou pa ka pase. Tout sa w dwe kenbe pou pase, nèg yo tire dèyè w, ap fè moun lenjistis. E pa menm bandi y ap tire menm, y ap tire pèp la, y ap tire pitit zòn nan. E ba nou yon ti esplikasyon de legliz sa ke n ap gade a la, legliz la. Legliz sa se yon legliz ki t ap fonksyone byen pwòp. Depi lè nèg yo pran legliz, li pran la, legliz la li abandone. Legliz la abandone, nèg yo se vin la, pastè pa ka vin la pou fè anyen. Donk kounye a w ap mande pou pastè a tounen vin rekipere legliz la? Kounye a la, sa kapwal la ap mande se pou tout moun Matisan 1, tout moun, Dèzami, tout moun Voilà, ou ka konprann, ils ont donné la garantie à tous les gens de Martissant 1 ke yo kapab retounen lakay yo. Si se te toi, ou t ap retounen? Se kesyon ou ka poze tèt ou kesyon sa yo. Epi, eseye poze kesyon pou konnen kisa ki a la baz de batay sa, ebyen chèf bandi a reponn pou l di ke a mesye Krisla nou tande pale de li la, ebyen c'est un petit visye. Se ke depi l wè lajan, mesye a di, ebyen li pran lajan pou l kapab vin afwonte ansanm avèk yo, se tout sa ki pèmèt sa nou wè k ap pase, ebyen nan twazyèm sikonskripsyon de Port-au-Prince, dans l'entrée sud capitale de ce pays ki pèmèt genyen tout bagay sa yo k ap pase la jounen jodi an kote tout moun oblije l abandone mezon yo au détriment des petits bandits ki genyen des manches longues nan men yo. Sa tris e sa li trè dwòl. Donk sa yo se, daprè enfòmasyon ke nou genyen, se tout kay ke mesye Tibwa yo, yo menm yo te okipe, donk. Konprann? Donk, jan n ap gade an la, la se tout kay ke mesye yo menm yo te okipe, moun yo te oblije kouri kite kay yo. Donk, se kay sa yo ke mesye yo menm yo rekipere, mesye Gran Ravin yo yo menm yo rekipere. An nou swiv kòman sa li menm li ye nan moman ke n ap pale a la andedan Gran Ravin. Donk, se konsa sa li menm li ye. En regardant ce vidéo, ou ka poze tèt ou kesyon, est-ce que nous sommes dans un désert? Kote tout zòn nan sanse abandone, machin ki brile, moto ki brile, e n ap konstate anpil tou bal atravè tout kay ki genyen nan zòn sa yo. E se sa ki kapab pèmèt ke w ap eseye poze tèt ou kesyon, est-ce qu'il y a vraiment des autorités dans ce pays? Peyi ke Jean-Jacques Dessalines, Kapral Lamò, Toussaint Louverture te goumen pou li an, mentnan w ap poze tèt ou kesyon, ak kisa li tounen la, jounen jodi an, paske il y a des hommes dans ce pays qui ne prennent pas leurs responsabilités. Sa ki lakoz ke anpil fwa dwèt ap lonje sou yo pou di bon, se moun nan gouvènman an ki bay zam atravè katye popilè yo ki pèmèt ke deriv sa yo ap rive. Men sa n ap di la se tris. Lè w tande se menm moun nan gouvènman ki ap ame moun, ba yo zam, epi sa ki dwòl, bandi yo ap defile avèk zam nan men yo. Waw! Quel pays hein! Nou bezwen pou tout moun Gran Ravin viv byen. Tout moun ki sou titèl Gran Ravin viv alèz. Sa vle di pou tout moun rantre lakay yo vin mennen vi ke t ap mennen oparavan. Sa vle di menm, kisa sot anlè a mete moun yo malalèz la, se bat moun nan, tiye moun nan figi moun, ba sa pa fèt. Ou konprann? Se boule moun nan epi nou menm nèg Ravin nou revòlte, nou di nou met nèg sa yo deyò la pou tout moun nèt kolekte kay yo la, tout bagay ladan yo, pou moun yo retounen vin lakay yo kòmsadwa. Sa vle di, nou menm andedan Gran Ravin, avèk kaporal Lapli, donk nou garanti ke moun sa yo, yo kapab vini, ap gen lavi, epi nou menm nou diferan de nèg Tibwa yo, nou menm, se sa nou vle di. Trè diferan, paske nou menm nou pa viv de bagay moun, nou viv de tèt nou. Nou viv selon chèf nou. Ou konprann la, se pou tout moun, moun 1, moun Matisan 1, moun Site Makout retounen lakay yo. Ok. Donk moun lakay nou pa konn al pran swen lòt kote. Èske ou kapab di nou si se sa ki fè jeneral la li menm l ap konstwi lopital sa de nos jours? Wi, se paske nou menm anndan Gran Ravin nou pran nou kòmsi pou bèt nwa. Sa vle di kapwal la vle menm revòlte li menm, li di l ap fè lopital li pou pèp pa l la. Sa vle di nou menm lè ke yon moun malad, yon moun gon tèt fè mal, timoun nan ta blese tou, moun nan bezwen kòmsi al sòti, lè yo konnen sot Gran Ravin pou y ap minimize, pou y ap imilye l, kote li vini nan lopital li rive. Se pou sa kapwal la kanpe, l ap fè zòn nou lòt fason. Ou wè li kòmanse avèk lopital li, pi devan li va fè ponp gazolin pa l, tout bagay nèt pou l konprann. Sa vle di pou pèp zòn nan viv, pou pèp la viv alèz. Ok, men nou wè malgre tout gè k ap pete la yo, e moun yo toujou tèt frèt anndan Gran Ravin, ti mache a toujou ap fonksyone, moun yo ap pran dlo, moun yo ap viv. Èske se yon garanti ke nou bay moun yo, nou menm andedan Gran Ravin? Nou menm, men sa k gen. Tout granmoun k ap viv Gran Ravin, se manman nou, se papa nou, se frè nou, se sè nou. Sa vle di nou kab di nou menm Gran Ravin nou viv antanke fanmi, antanke frè sè. Nou pa la pou n ap fè moun abi okenn moun abi menm. Nou pa la pou n ap fè pèp la abi. Voilà, Yon jenn gason, vous nou pa la pou n ap comprenez tiye jenn gason, pou n ap fè jenn gason la abi. déclaration de Nou menm jodi a nou ka Petit konsa Bandit men qui parle n ap goumen. de son On lòt pa chef gen, pa fòseman pou n ap en di parlant fòk nou de pran l. Pa gen sa. Ti Lapli. Moun nan fè, moun nan fè sa, Kote l moun nan fè montre sa ke trè byento Ti Lapli pral genyen pwòp lopital pa l pou lè genyen yon moun ki viktim, ebyen, dans le quartier de Grand Ravine, ke w kapab rive pran swen nòmalman, e li menm anonse, ebyen, Ti Lapli pral genyen pwòp ponp gazolin pa l. Sa vle di, Ti Lapli ap prepare l pou li kapab genyen pwòp anpi li nan peyi Dayiti. Ann konprann sa k ap pase la. Kòman zam sa rele? Sa yon M4 modifye. M4 modifye, donk ki distans li tire, ki efikasite li genyen pa rapò a sa nou t ap gade talè an? Non, sa ta talè a, li menm se jis yon M30 li ye, ou wè sa m di w non? Ok. Sa di li pi nòmal ke bagay. Men sa li menm. Men nou wè li gen yon teleskòp sou tèt li, nou wè li gen yon teleskòp sou tèt li. Sa yon landvi li, yon landvi a vle di sa pèmèt kòmsi kote kòmsi moun nan ye a, kòmsi nou vizyèl, men nou menm antanke je nou bon nou menm. Nou pa itilize l? Nou pa twò itilize l. Ok. Konbyen bal li tire? Bon, lè w pase yon foul, m konn gen foul lan e dwèt ou pou pase l, m ka pase yon foul 5, yon foul 3, men lè m chwazi fè yon foul pase, m fè yon foul 25. 25 katouch? Wè. Men chajè sa pran 45 li menm. Men konsa tou, depi m kòmsi twò jennen, m pase foul 45 la, l ale byen nòmal, san ban m pwoblèm, san ratman. Men ou genlè konnen l byen wi, jan m wè a. Oh, sa e zam prefere m. Vwala, bandi sa li menm, li deside parèt tèt li aklè, li pa moun k ap eseye benyen epi kache lonbrik kòmkwa ki pè parèt tèt li. avec des munitions entre ses mains, li montre kiyès li ye, vizaj dekouvri, epi l ap fè ekspozisyon zam li, e kòmsi w ta kapab di, bon, la a, mwen twouve m nan yon fwa, comme ça a été dans le temps au niveau du Champ de Mars. Mentnan, Champ de Mars lan, li pa egziste ankò. Se sa w kapab konprann, ebyen nan jan de sitiyasyon sa yo k ap pase a. Epi, ou kapab poze tèt ou kesyon tou, majorite lekòl, biznis ki te genyen nan zòn sa, ebyen yo tout nèt sanse kanpe, ebyen se yon zòn kote ki tounen yon dezè, ou ka gade raje fin anvayi zòn nan. Mentnan, s on peyi ki genyen anpil pwoblèm, yon peyi ki malad, ki a bezwen d'un spécialiste, d'un médecin pou wè kòman li kapab rive jwenn gerizon pa rapò a cette situation que nous sommes aujourd'hui. Yon ti timoun desann la, nèg Kris la, Kris la bay moun, nèg li yo lòd pou pran moun sa yo al tiye moun sa yo. Konbyen kay ki boule? Monchè, nou pa konnen. Lè w tande la, w al kay moun sa yo. W al kay moun. La se son konkò wi. Non, anpil la, la te kon avèg, la te kon avèg, la te boule, la te boule avèg nan, tout konprann, nan kay la. Zòn sa nou ye la, ki zòn li ye? Kòman li rele? Sa e Dezami. Sa e Dezami. Sou Konbre a? Non, non, sa pa Konbre a, sa e Dezami. Kay la tèlman santi bon, nou tounen nan kay la. Bon, tout sa, tout sa, sa kay nèg Tibwa yo boule. Tout sa yo nèt. Rive desann anba nèt, desann anba, desann anba jiska, jiska m rive jiska 1. Kote misye sa. Tout sa yo nèt. Tibwa boule yo? Nèt, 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 nèg Tibwa boule. Sa yo nèt, vire dèyè, vire dèyè. Se yè yo met dife sa oubyen? Non, la yè, sa, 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 depi lè, depi lè, depi bò blòk la. Depi lè gè a te rekòmanse, gè a rekòmanse a? Non, depi lè gè a te kòmanse premye fwa. Men pa t gen moun ladan yo? Tout nèt te gen moun. Moun sa yo viktim? Gen ki te viktim, gen moun ki kouri tou, ou konprann? Daprè ou menm, kisa w t ap pan, kisa w panse ki koz gè a redemare ankò? W ap pran imaj anlè a, gade. Ansanm mezon sa yo ki boule oubyen brile jan nou kapab di li, se ke ebyen les hommes de Gravine ils ont montré à clair ebyen se mesye Tibwa yo ki pèmèt tout deriv sa yo, yo rive ebyen nan zòn Matisan avèk lòt kote ki ap konnen des moments qui sont extrêmement difficiles. Jan nou di l deja, se ke se moun ki reziyen yo ki dakò viv nan zòn sa yo jounen jodi an paske genyen anpil pwoblèm, anpil tèt chaje, anpil moun kouri kite lakay yo akoz les groupes armés qui s'affrontent entre eux. Où sont passées les autorités, la famille Haïti ki nouvèl? On sait pas. Merci beaucoup la famille d'avoir été avec nous. Ebyen nou baw yon randevou pou yon lòt videyo, pa bliye si w poko abòne ansanm avèk Haïti ki nouvèl 509, pa neglije fè sa, nou se pi gwo medya ki egziste. Pou moun ki pa dwat, depi w pa dwat m ap drese w. Zam sa. Raple ki zam li ankò? M30, m pa pè lepav. Konbyen mèt li tire? Hein? Konbyen mèt li tire? Ah, m pa konn kote l frape. Lè m tire, m konnen kote m frape a, m chavire yon kay.